Alelouya, Sentespri. Mèsi, Sentespri. Shalom, shalom. Bondye m nan beni nou. Kòman nou ye? Mwen salye nou a la glwa de Dye. Donk, se toujou yon plezi e yon privilèj ke le Senyè pèmèt nou, akòde nou, e nou kapab ansanm nan lè sa pou nou kontinye ansenye pawòl li. Nou beni non Bondye. E nou kontinye remèsye ou menm ki enfatigab avèk nou, ki kontinye ap beni atravè pawòl sa yo. Nou kontan, Bondye p ap manke pa beni w, pa beni fanmi w. Bondye ap fè gwo bagay pou ou. Donk, nou deja abò, ou menm ki abò, donk, nou kontan, n ap avanse. An nou lapriyè, yon kout priyè. Dieu fort et grand, le Dieu redoutable, Seigneur des seigneurs. Nan lè sa a, mwen avanse devan twòn de gras ou pou m di w mèsi e pou m leve w anlè, Pè de glwa, pou m di w wi, Seyè, ou merite tout glwa. Wi, Seyè Dye, onè, respè, tout se pou ou, ou se Bondye. Mèsi pou tèm adorasyon sa a ke n ap debat, Seyè Dye, depi kèlke mwa jiskaprezan, Seyè Dye, gen de pwovizyon ou pèmèt nou ap anmagazine, ou pèmèt, Seyè Dye, n ap pwize nan tèm sa a toujou. Nou di w mèsi anpil, Bondye. Mèsi pou pwovizyon ke ou fè pou nou nan sezon sa a, anndan tèm sa a, Bondye. E Seyè Dye, jodi a n ap kontinye anseye, nou mande w gras. N ap kontinye anseye, nou mande w favè w, Bondye. Ou va parèt, ou va antre nan nou, Seyè Dye. Ou va pèmèt ke, Seyè, moman, Seyè Dye, sa a, li va vrèman, Seyè Dye, ekstraòdinè. E chak moun k ap tande, yo va jwenn dè choz ekstraòdinè pou yo kapab beni nanm yo, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Amèn. O wi, Sentespri. Glwa a Dye. Se pati. Donk, pa bliye, nou egzakteman dan lè pratik de legliz primitiv, nou ap gade 6 eleman ansanm avèk ou ki priyorize legliz la. Donk, nou kapab di ki priyorize ladorasyon de preferans, e lè w wè eleman sa yo, ou wè adorasyon parèt ladan yo. Donk, lè n gade peryòd legliz primitiv lan, bon, men se ale konsa, ou wè moman sa a, se te yon moman kote ke adorasyon te an vòg. E se la ou pral wè ke, menm jan m t ap di w, au jour de la Pentecôte, kòman ke prezans la desann. E lè prezans la fin desann, mesye yo kòmanse pakou ministè yo, e yo kòmanse ap jwenn difikilte, yo kòmanse ap jwenn dèzannwi. Ebyen, se sa. Ebyen, nòmalman, jodi a, mes frères et sœurs amis, e dans le Seigneur, m kwè ke semèn ki sot pase, nou te wè ansanm avèk ou, e nou te gade egzakteman e kèlke eleman ki te vrèman enpòtan pou ou etanke legliz, e de baz ke legliz la dwe chita. E legliz lan, li dwe chita dan lansèyman, nou te gade sa, se trè byen. Legliz la dwe chita dan lè priyè. Legliz la dwe chita, mes frères et sœurs, dans la communion fraternelle. Donk, sa vle di se de baz, se de baz sansib, trè trè sansib, mes frères et sœurs, pou legliz la chita. Si legliz la pa chita sou baz sa yo, ebyen, m ap di w sensèman, legliz la p ap kapab devlope. Paske kèlkeswa kay w ap konstwi, fòk ou fè sòl la byen. Si w pa fè sòl la byen, lòske yon van pase, l ap nikman chavire l, l ap lage l atè, l ap kraze l. Se sa k fè ou menm etanke sèvitè de Dye, li enpòtan pou w kontinye kole sou Bondye, kole dans l'amour, kole dans l'enseignement de la parole de Dieu, kole, bay enpòtans a sa yo. Donk, jodi a, n ap gade pou ou, se Actes chapitre 16, le verset 25. Actes 16, verset 25, li di konsa, pou m gade tèks sa avè w. Gloire à Jésus. Èske ou ka ekri anba live la? Di m ap avanse o non de Jezi. Èske ou ka ekri sa anba live la? Èske ou ka ekri sa anba live lan pou di ke m ap avanse o non de Jezi? Sa ap fè m di byen. Ok, pou mwen gen moun k ap di y ap avanse, sa ap fè m di byen. Vè minwi konsa, vèsè 25, Pòl ak Silas t ap lapriyè. Yo t ap chante fè lwanj pou Bondye. Yo rete konsa, tè a pran tranble byen fò. Li souke prizon an jouk nan fondasyon li. Nou tande? Li souke prizon an jouk nan fondasyon li. Menm lè a, tout pòt prizon yo louvri, chenn tout prizon yo kase. Chèf prizon an leve, lè l wè tout pòt prizon yo louvri, li rale nepe l. Li t apral touye tèt li, paske li te kwè prizonye yo te sove. Men Pòl kriye byen fò, Pa fè tèt ou mal, nou tout la. Glwa a Dye. Donk, mes frères et sœurs, adorasyon gen pwisans. Ok, ekri yon lòt bagay anba live la. Ekri yon lòt bagay. Ekri yon lòt bagay. Men sa w ap ekri kounye a. Ekri avè m, adorasyon gen pwisans. Oh, amèn wi. M ba w ti tan. Adorasyon gen pwisans. Ekri sa avè m. Mes frères et sœurs amis dans le Seigneur, wi. Se pa yon move bagay ke m di lòske m di adorasyon gen pwisans. A wi, l gen pwisans vre. Donk, yo esplike istwa Pòl avèk Silas nan pakou mesye yo nan preche levanjil. Paske nan peryòd sa, se te tout yon konba. Li pa t fasil ditou pou sèvitè de Dye yo pwopaje levanjil. Li pa t twò fasil. Menm jan jounen jodi a ou wè kòman bagay la ye, byen ke li pa egzakteman fin liks, men se totalman diferan. Lè w ap gade jounen jodi a avèk tan pase a, se pa menm bagay mes frères et sœurs. E sèvitè de Dye sa yo, yo menm, yo te ansanm, ok, y ap preche levanjil. Mesye ap fè levanjil, Bondye ap itilize yo, gen gwo bagay ki ap fè. Ou wè sa m di w la? Donk, preche levanjil pou Bondye ou anndan ministè d'adoration. E sa k fè tout sèvitè de Dye ke Bondye mete yon rekonesans sou yo sou gwoup lan, oubyen ke Bondye konnen w dan le ministè. Donk, m ap di w kenbe la. M ap ankouraje w kenbe la. M ap ankouraje w pou kenbe la paske Donk sa ap fè Bondye byen. Menm si bagay yo pa fasil, m ankouraje w kenbe la. Epi moman difisil pou mesye yo. Epi men Bondye k ap itilize yo, gen yon dam, yon jèn fi, donk kote ki te gwo espri sou li, ki te konn ap nwi l, men moun yo te konn itilize jèn fi a pou fè lajan, pou fè kòb. Epi pandan li gwo espri sou li, se espri a k fè ke y ap itilize l, epi mesye yo t ap pase, epi yo chase demon an. Lè yo fin chase demon an, moun yo leve kont yo, yo pa t dwe fè sa. Ou wè, lèzòm pa sansib pou nanm twòp. E moun ki gen kè Bondye ki sansib pou nanm. Lèzòm plis sansib pou byen materyèl. Men frè e sè m ap di w sa, byen materyèl ap pase, men byen espirityèl yo p ap pase non. Byen materyèl ap pase, le ministère d'adoration dure éternellement. Le ministère d'adoration, mes frères et sœurs, la pou letan, pou letènite. Ebyen se konsa, epi piske moun yo wè sa, se sa mesye yo vin fè, ok, ebyen, donk, ebyen sa yo fè, yo fon fason, wi, w ap wè li di nan, ok, nan vèsè 21 an, 21, y ap plede montre moun yo yon bann bagay lalwa nou an pa pèmèt, yo pa ka asepte fè bagay sa yo. Foul moun yo te moute kont yo tou ak Silas, epi yo bay lòd pou bat yo ak fwèt yo. Ok, aprè yo fin bat yo, byen bat, yo mete yo nan prizon, yo bat chèf prizon an, yo bay chèf prizon an lòd pou veye mesye sa yo. Lè l resevwa lòd sa a, chèf prizon an mete yo nan kacho. Tande byen, mè frè e sè. Poutèt mirak la yo fè a. Poutèt mirak la, yo trennen mesye yo devan jwif yo, devan prèt jwif yo. Lòske yo trennen yo, kisa yo di yo? Tande m byen avèk atansyon. Yo di mesye sa yo ap ansenye sa lalwa nou an pa pèmèt. Ou wè kòman y ale pou yo akize, pou yo kapab fè sa fè a. Epi yo di lè mesye yo rive, yo bay mesye yo kèk kout frèt, yo kale mesye yo. Pòl ak Silas pran kout baton pou levanjil la ka rive jwenn mwen menm avè w. E sa k fè n pa ka ap jwe, n pa ka ap griyen dan. Alelouya, amèn, amèn. Epi lòske mesye yo pran kout baton yo, yo reziye yo. Oke, konsa sa pase, yo reziye yo. E yo pran kout frèt. Pou la, yo pran kout frèt, apre sa yo mete yo nan prizon. Donk, e lè yo mete yo nan prizon, epi yo di ke yo bay lòd pou chèf lan mete yo nan kacho, kote ki pi cho, kote ke yo p ap ka vire, yo p ap ka tounen, yo p ap kapab alèz. Se la yo di pou yo mete yo. Ou la avè m? Se la wi, yo di pou yo mete yo. Ebyen, konsa, mesye yo vin ap soufri pandan nwit lan. Yo pa alèz. Akoz kisa? Akoz de levanjil. Ban m di w yon bagay ki enpòtan. Levanjil pa t fasil e l p ap janm fasil. Li di w ap fè levanjil byen, e mete kwa w sou do w pou w avanse. Bagay serye m ap di nou. Wi, e gwo koze wi. Di w ap fè levanjil syèl, se dakò pran kwa w. Dakò pran kwa w. Dakò pran kwa w pou w avanse. M santi gen moun ki yon jan pè, ki yon jan dekouraje, ki yon jan ap tranble. Ban m di w yon bagay, se dakò pran kwa w. Se levanjil li ye. M ap pale avèk moun ki kòmanse anrasine nan levanjil. Pale avèk moun ki kòmanse gen ti kal gras anndan yo, Bondye kòmanse ap itilize yo. Levanjil se met fanm nan fanm ou, met gason nan gason ou, paske gen kote Bondye pral avè w, bagay yo p ap twò fasil pou ou. E gen wout Bondye ap avè w, gen sistèm Bondye ap mande w pou kraze. Ah, li p ap piti. E pou mesye yo e domine sou sistèm jwif yo, mes frères et sœurs, donk yo oblije dakò pou yo pran kout frèt, yo oblije dakò pou yo pran prizon, pou yo domine, pou yo ranvèse vye sistèm sa. E jounen jodi a, ou wè se yon sistèm nòmalman, malgre anba anba nèg y ap fè ti bagay, men lè w ap gade l, an pwofondè, se yon sistèm ki ranvèse. Ya, le système des Juifs. Li ranvèse. Li ranvèse. Yo batay pou sa. M santi pou m di w, gen bagay Bondye ap itilize w pou fè nan fanmi w, l ap koute w, dlo ap sot nan je w. Si w la avè m, di m amèn. Ok, si w ap tande m byen, di m amèn. Di m amèn. A la koli ki ba la kinda koshi a la kota ki a. Amèn, amèn. Oh, m santi pou m di w, gen de batay, gen de konba w ap mennen pou tèt ou, 1. Ok, depandamman de pwofondè, de kote w sòti nan inikite a. Gen de konba w ap mennen pou tèt ou, gen de konba w ap mennen pou fanmi w. M ap di w sa sensèman, ou ka sezi wè w te gwo vin piti. Ayayay, se yon batay ke li ye. Ou ka sezi wè ou te konn ka manje alèz, ou vin pa ka jwenn manje pou manje. Se yon sistèm w ap kraze. Depi w ap kraze sistèm, depi w ap redrese sistèm, li egzije le pri. W ap peye le pri. Paske li mande sakrifis, di sakrifis. Donk lè w ap fè sakrifis, a, li pa piti. Mes frères et sœurs amis dans le Seigneur. Oh, aprè midi an, donk nou vini, nou antre lakay ou pou nou di w klèman, pou nou di w sensèman. Oh, oh, batay la pa piti, tande. Ou tande m byen, batay la pa piti, batay la gran. Epi mesye yo, epi konsa la Bible di, mesye yo nan adorasyon. Yo kòmanse chante kantik, y ap fè lwanj Bondye. Yo kòmanse priye. Pandan y ap chante kantik, y ap priye. Epi la prezans de Dye sezi sal la. Oh, lokota lakanda kiya. La présence de Dieu sezi espas la. Epi yo kòmanse. Yo kòmanse ap viv Bondye. Oh, la présence de Dieu sezi yo. E menm kote prezans la sezi yo. Gon tranbleman. Se anndan kantik gen pwisans. Èske ou ka ekri sa anba live la avè m pou di m anndan kantik gen pwisans? Oh, amèn. Jodi a la ou anseye avè m wi mes frères et sœurs. Anndan lapriyè gen pwisans. Oh, oh, wi, e gwo bagay m ap di w la wi. Anndan louwanj lè w ap temwanye men kisa Bondye ye, men kisa Bondye ka fè. Y a la puissance aussi. Oh, amèn wi. Hola, hola. Puissance. Ekri anba live la avè m puissance. Oh, amèn. Puissance. Amèn, amèn. Gen pwisans. Oh. Epi gon tranbleman de tè ki fè aparisyon. Espas la kòmanse sekwe. Yo di ke, yo di ke, yo di ke prizon an kòmanse sekwe jis rive nan fondasyon l anba. Sekwe, sekwe, e pa gen anyen tonbe. M di w nan lapriyè gen pwisans w ap jwe. Moun ki pa zanmi lapriyè yo. M pa ka di anyen pou nou. Men m di w anndan lapriyè gen pwisans. Kisa pou m di w ankò? Anndan lapriyè gen pwisans. Si m te nan yon ansèyman an prezansyèl, m t ap di w gade moun ki bò kote w la, di l anndan lapriyè gen pwisans. O, amèn. Prizon an kòmanse ap tranble, tranble, tranble. Tranble, m di w bon jan tranble a wi. Ay, alelouya. Epi chèf la pral sezi. La Bib di gen youn nan chèf yo, misye tèlman sezi. Chèf prizon an leve, lè l wè tout pòt prizon yo louvri. Li rale nepe l, li ta pral touye tèt li. Pòl di non, nou la, nou pa ale. Ou konprann? Nou la, nou pa ale. Misye ta pral touye tèt li. Pòl di non, nou la. Epi misye tou mande, misye tou mande Bondye sa. Wè, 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 m ap di w sa. Menm nan moman difisil, w ap sove dèzam. Menm nan moman bagay yo difisil, menm nan moman ou santi pou ou menm ou p ap fè levanjil, an verite, w ap sove dèzam. Mesye yo sove misye. E aprè ke misye pran yo, li monte lakay yo, li avè yo, li ba yo manje. Ok, epi nan demen maten, yo vin chache mesye yo. Ah, lè solèy fin leve, chèf moun lavil Wòm yo voye gad di chèf prizon an lage mesye yo. Mes frères et sœurs, gen koze. N ap rete la jodi an. Ban m rete la avè w. Ban m rete la. Men m sensè pou m di w, nan levanjil gen pwisans, nan adorasyon. Adorasyon w ap meprize a. E m santi pou m di w, anndan adorasyon nou yo, anndan asanble yo, asanble lokal yo, m ap di w sensèman, gen de moun ki te, ki malad ki t ap geri. Men nou pa fè yo a kè vre. Bondye pa jwenn kè nou. Pi gwo pwoblèm Bondye gen avè nou, avèk nou nan tan la, se paske li pa jwenn kè nou vre. N ap fè yon pil bagay, nou fè sanblan, men, e pa tout nou menm vre. Ah, sa se abi a levanjil. Sa se abi, mes frères et sœurs. Mwen menm ki se adoratè ki sou gwoup la, bay tout ou menm a Bondye. Ou menm ki se predikatè, bay tout ou menm, mon frè. Ou nan tout sòs, ou tout kote. Ou poko disipline vi w. E sa k fè gen gras ou p ap ka resevwa. Ok. Lè w kanpe yon kote tanke sèvitè de Dye, ou dwe sekwe espas la avèk prezans kando. Ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w, ke Bondye pwoteje w. Shalom, shalom. Amen.